Well, well, ou konn sa l ye deja. Depi w wè vizaj sa, ou gentan konnen se aktè pa w la, Bestman. So, fanatik ACR Production yo, so nou te di nou sa, ret veye yon pakèt bagay k ap vini. M avèk Filolo epi Gadi. Bay nouvèl la non mesye. Hey guys, sa k ap fèt la? Depi nou wè nou wè kiyès sa? Se aktè pa nou an mòd Fedna Clin d'œil. M vin la pou m di nou konsa ke abòne a chanèl Azia Production. Nan moman depi pa Azia Production li pa bon. Paske se li ki pral fè feyton nòmal yo la lòt moman la sou chanèl yo. Surprise de la vie, ret veye, Gadi sa w ap di fanatik yo menm. Chè, m ap di nou, sipòte atis la, epi abòne avè l, epi baww! Pataje, nouvèl la pran peyi a wi. E nou liye Azia Production. Bon bagay. Antoulèka frè m, m al pèdi tan m, e m te pale yon nèg wi, m te pale yon moun la, bon, yon piti la m te pale avè l, m pral gade men antoulèka m gon lòt djòb m pral tcheke pou ou, bon, yon djòb jeran baryè, bon, m pral ba w Kòmsi patwon kounya pou si w nan medam mwen t ap pase pou ta baryè pou m. Yon djòb, bon, gon nèg la ki bezwen moun pou benyen chen pou li, e m pral benyen chen la, bon, misye di gen kòmand lyon li pral fè tou. M pa konn si w ap ka ay. Mèsi patwon. W ap ka benyen lyon? Mèsi patwon, m ale, n ap ale. Èske w ap ka benyen lyon tou? Mèsi patwon. Se gen tig k ap vini. Mèsi patwon, paske m ap kite fanm mwen wè m nan eta sa menm. Enben toujou ret viv pou fanm. Ok patwon. Ret viv pou fanm, tande frè m. Antouka pa mande m ankò, tande frè m. Pa anmède m. Mwen ka fout tou sòt. Tankou nèg sa w sot bay zak a jwe la, se yon pòv li ye. Kot sa l ap w ap mande a? Hein? Ou panse yon moun tankou m ou te ka tcheke m di w m ap fè w sa? Hein? De ou gade ou wè m gen lajan. Men nèg sa a ou sot fè sa ka jwe la la. Figi nèg la make bokou pa de rezo. Figi nèg make pa de rezo. Figi nèg misye pa gen okenn rezo la. Se yon pòv parèy ou nèg la ye wi. Kouben ou al yon malere parèy ou fè stil sou ou.